chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidou Love ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Mwen kontan ansanm avèw jodi an pou m ka pote videyo sa pou ou. Si w nouvo sou chanèl lan, si se premye fwa wap gade videyo an, pa bliye avan w ale, si w renmen travay kap fèt sou chanèl lan, abòne ansanm avèl e si w renmen videyo an ou ka toujou ba li yon like pou kapab ankouraje m e ou menm ki deja la kap sipòte m e lè m poste w toujou gade e bay videyo a yon like mwen kontan pou sa mwen remèsye w kontinye pou remèsye w pou sa kontinye ankouraje mwen epi konsa map toujou ka pote jan de videyo sa yo pou nou nan videyo sa kisa mwen pote pou nou jodi an mwen pote kote ke mwen pral moutre w kòman pou fè yon dropshipping website ok. Mwen t ap panse si non pou m fè yon dropshipping website oubyen si pou m fè yon website kote li pa dropshipping men w gen pwodui yo nan men w. Men sou sa m ap fokis plis sou dropshipping nan konsa m ka gen pou m fè yon lòt kote ke m ap moutre w. M ka itilize menm website sa m pral travay sou li an pou yon lòt fwa pou m ka moutre w si w gen pwodui yo nan men w menm kòman w ka fè sa pou w kapab vann sou li ki prèske menm bagay ki pa gen diferans. Men dropshipping nan ou ka itilize yon app pou jis pote foto yo, men si w gen pwodui an nan men w li yon lòt bagay. So pou kòmanse ou konnen m prale nan computer mwen san nou pa pèdi tan, ok nou prale nan computer mwen kounye a pou nou ka kòmanse pou m ka moutre w kòman ou kapab fè website lan. Si w pa ka fè l tou, si w pa ta vle fè l, si w pa ta vle pèdi tan w pou fè l ok, mwen toujou di yon moun ke w ka toujou ale sou Fiverr. Ok fiverr.com ou ka peye pou yo fèl pou ou men toutotan ou ka fèl ou master ou master skills lan ou vin fò ladann konsa ou pap janm gen pwoblèm pou website sa pa travay pou dropshipping ou refè yon lòt website sa pa travay ou refè yon lòt pa bliye jan nou pral bati website lan la sou yon chap sou yon kòman m ka di sa yon software ki rele Shopify yo ba w 14 days free yo ba w 14 jou gratis So nan 14 jou sa ou ka itilize 2 jou epi w toujou eseye pou wè èske sa ap travay nan 14 jou an sinon ou ka jis fèmen store lan epi ou pa peye pou li. So ann ale kounye a nan computer mwen pou m kapab montre w kòman w ka fè sa. Ok guys, pou kòmanse sa ap mande fòk ou gen yon non pou biznis lan, si w gentan gen yon non pou biznis lan ou ka just skip pati sa, men si w pa gen yon non ou pa konn kijan, ki fason ou ta vle rele biznis lan, M ap montre w ki kote ou ka ale pou w ka jwenn non, men pou jodi an, mwen vle montre w kòman w pral bati yon website dropshipping vann cheve. Ok, so, nou gen pou nou fè sa, men si ou menm tou ta vle se lòt bagay, se pa cheve, m ka tou fè yon ti pase byen rapid pou montre w kòman w ka jwenn lòt bagay ki pa cheve an, men jodi an, website m vle fè an, mwen vle fokis sou vann cheve. So, kounye a, nou prale la, nou prale sou yon website ki rele Namelix. Sa ka ede w jwenn yon non pou biznis lan. Ann di se cheve w vle vann. Ou ekri hair. Epi ou ka klike sa yo ki jan w vle l. Ou pa prale egzakteman pou pran non sa yo, men sa ka ba w yon ide kòman w ka vle rele website ou an, ok? La ou ka jwenn yon pakèt non, Hairly, tankou non sa yo deja gen moun ki pran yo deja. So, ou ka jis gen yon ide, jis yon ide kòman ou vle rele cheve ou. Red hair, hair co, whatever jan ou vle rele l lan. Jis m pase la byen rapid pou m ka montre w si w pa ta gen yon non. M kwè m gentan gen yon non pou sa jan m vle rele l. So, kounye a, sa w gen pou fè, premye bagay, nou prale sou Shopify. M kwè m deja gen la. How am I in shameless? Ok, let's go. Shopify. Ban m mete sa la. Dekwa pou m pa bare nou. Ok, so, sa se Shopify, ou antre sou li, ou ekri start free trial. Pa bliye m di w yo gen pou yo ba ou 14 jou. So, la ou ka antre email ou, fò deja gen yon Gmail account oubyen kèlkeswa email ou genyen an. gmail.com, password, 28, your store name, la w ap antre kijan w vle rele store a, men w ka toujou chanje l aprè si w vle. La n ap rele hair leash, no, hair leash, yeah. Hairleash.com. Let's do hairlishbeauty.com. But lè w ap mete non sa, ou pral gen pou achte yon domain ki se yon link pou website lan. So, fòk make sure ke non sa n ap jwenn li. Esperon ke, ok? Esperon ke n ap jwenn yon domain pou li. Sinon, n ap gen pou nou chanje non store a. Men ou ka toujou fè sa oubyen ou kite l konsa ki pa p yon pwoblèm. Kounye a y ap kreye store an pou ou. Y ap poze w kèk kesyon. Mete sa la. Are you selling, are you already selling online? Si w poko, sa pral depan de ou k ap konnen kòman w ap reponn kesyon sa yo. Ou ka di, I'm just playing around, ou ka di ou konn vann deja, ok. I just play, I'm not selling, I'm selling, just not online, I sell a different system. Which system do you use? No. Ok, sa pral depan de ou menm de kòman ou vle reponn sa. I'm selling, just not online. When would you like to launch your store? Ou ka di, I'm ready to go. How do you want to sell? Let's just do online only, okay? What is your revenue? Let's say, I'm just getting started. Ou ka di beauty, clothing, nenpòt sa, sa pral depan kounye a de ou menm ki sa w vle, si se sport, si se grocery, si se manje, si se jewelry, kèlkeswa. Men pou sa, n ap di beauty, paske jan m di nou an, nou pral fè yon website cheve. Are you setting up this store for a client? Si se pou yon moun w ap fè website sa, but non, ou pa fè l pou yon moun. Non mwen se Denise Larose, adrès 5011, ou menm ou ka antre adrès ou la, ok. So ou ka di biznis lan anrejistre, men si l poko anrejistre, ou pa bezwen mete sa. Epi w annik di w ap antre store kounye a. Li pran yon ti tan pou l load. Hairlishbeauty.com. It sounds good. Ok, kounye a, your trial just started, so ou gen 14 jou kounye a pou fè website lan pou kòmanse. It should not be started. Gen kote ou ka stop li an atandan, but, ok. An atandan ou fini avè l, but si w serye, li ka pran yon jounen sèlman pou fè sa. Ki pa pral pran w twòp tan. Premye bagay kounye a m ap gen mande w pou fè, ou prale nan app, ok? M di, lè w fèk antre nan store a, ou klike nan app, ok, epi w ap klike, w ap chèche la pou chèche Oberlo. Paske se li nou pral itilize pou nou pote pwodui nan store lan, ok? W ap di add app. Install. I think I'm gonna put this here, so li pa bare nou nan anyen n ap fè, oubyen, yeah, here. Konsa li pa bare nou nan anyen n ap fè. Ok. No, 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 no. Okay, have you ever started business before? No, it's my first time. How much experience do you have? Si w, e ou ka konnen si w konn kòmanse deja, si w konn fè, I mean, si w konn vann deja, sa e ou k ap konnen kòman pou antre sa. M ka jis di beginner. What motivate you to join taking Oberlo course? Which of the best describes what your new business will be offering? Product drop shipping, paske n ap fè sa antanke drop shipping. Ou ka fè l tou pou product ou menm ki fè yo, oubyen source and stocking, whatever sa, men sa n ap pran pou drop shipping, ok? Sa se premye app w ap gen pou download lan. Sorry, l pran tout tan sa. Apre la, m kwè Oberlo li gentan konekte kounya. Ann ale la. Visit the Shop App Store. Looks review, paske sa, li enpòtan pou gen review nan, li enpòtan pou gen review nan website ou lè moun vin achte pou yo ka wè sa moun ap di de cheve an. So, n ap di add app. Ok. So, nou fin mete de app sa yo ki se Oberlo an, epi Looks View, Looks Review, ok? So, nou fin mete de sa yo kounye a. Lè w fin mete app nou gen bezwen yo, kounye a w prale kote ki di online store. N ap klike la. Kounye a w pral design website lan, ok? La w pral design website lan, men pa bliye premye bagay w ap gen pou fè, w ap gen bezwen yon logo. Rapidman, ann al fè logo a avan, ok? Hairlish Beauty. Kisa mwen itilize? Mwen itilize Canva. Yo ba w 30 jou gratis, so ou ka fè 30 jou gratis lan pou jis fè logo lan, ou mete enfòmasyon epi w ap ka fè logo an. Logo an pa bezwen difisil ke sa, e si w pa ka fè l tou, pa bliye ou ka peye 5 dola sou fiverr.com epi y ap ka fè l pou ou. So, lè w vin la, ou jis di kreye, kreye yon design, epi w ap chwazi, ou jis, I mean, kreye yon design, logo. Li p ap pran anpil tan pou fè logo a nan 5 minit. Ou kapab fè logo an ki p ap pran w twòp tan. Nou pral fè yon logo ki trè senp, trè rapid, ok. Ok, so ou add text lan konsa, mwen itilize sa epi mwen add text lan. M te vle ajoute yon, at least something by it. It cannot be white. Let's use this. Yeah, there you go. This look good. Yeah, really hairish. I hope you guys like this. Simple as that, okay? Beauty hairish. Oh God. Transparent. Toujou download li antanke transparent background. E tankou ou menm ki jwe avè l, ki konnen jan w vle fè l, tankou sa la ou ka mete l sou design card tou, tout fason, ok? Ok. Men design nou an la. M save li, ok? M add li nan foto. Ok. Kounye a nou pral tounen sou Shopify nou t ap fè an. Ok. Kounye a ou pral di, ou pral customize. Gen plizyè stil ou ka chwazi. Si w ap chwazi, ou ka di explore free theme. Epi ou ka chwazi kiyès ladan yo ou pi renmen, kiyès ou vle itilize. Yo gen sa yo, ok. Ou ka toujou chwazi kiyès ou vle. Mwen menm, how about, which one should I use? Sorry guys. M ap pran Brooklyn nan, ok? M pa twò rayi l, so ann pran Brooklyn nan. So nou pral design sa, ok? It's adding, just add it. Kounye a ou pral di ou pral customize this one. Kounye a ou klike sou li la, ou pral customize, kòman ou pral vle website ou parèt, ok? Ou ka toujou chèche gon ide, chèche lòt website ou konnen ki vann cheve, epi ou ka chèche konnen kòman ou ka fè sa, kòman m pa vle fè l, ok? So, kounye a nou pral design, ok? Premye bagay w ap gen pou fè se header lan. Ou pral ajoute logo nou te fè an, ok? Ok, header, nou pral ajoute logo an. Upload an image. Men si w pa ta vle logo oubyen ou gen tout lòt design, ok, ou ka itilize la si w vle pou header an. But, kòm te deja gen yon logo, so nou pral itilize. Nou ka itilize imaj sa yo pou lòt bagay, but mwen gen logo a pou m mete la, so n ap mete logo a kounye a. Ok, that's my logo right there, ok. Ou ka mete l nan mitan, oubyen sou kote konsa, oubyen lòt bò a, so n ap kite l la pou kounye a. Epi w di selected, Ok, toujou sonje pou save, konsa pou pa nan pede pèdi imaj ou, ok. Kounya, kote nou nan, lè w rive la kounya, ou pral selekte yon imaj, ou ka toujou ale sou AliExpress, gade imaj yo gen la yo, epi ou ka chwazi ki imaj ou vle mete, ok. N ap selekte yon imaj, ou ka mete, men erè m wè kèk moun fè lè y ap upload imaj pou website yo. Yo mete imaj yo ansanm avèk tout non store an yo jwenn sou AliExpress. Nou pa ka fè sa, ok. Ann itilize imaj sa ki pa gen non store AliExpress lan sou li, paske si w ap vann cheve lè fini, lè w ale, moun nan gen non biznis pa l AliExpress ladan l, so li pa bon, ok. Nou selekte sa. N ap di save. So, nou ka wè design lan, I mean, logo an toujou la. I'm gonna need the second pictures here. Let's see. Second picture. I don't like that one. Ann eseye wè si n jwenn youn ki pi mye ke sa. Paske m te download yon pakèt ki soti nan AliExpress. This one look good. Let's use this. Let's see how this one look. Ann gade kòman n wè sa sanble. I think I like this one. We keep it simple, okay? Depi website lan, oh no, yeah. Sa koz logo m nan pa twò parèt. But li still la. Li parèt kanmenm, ok? Pa bliye toujou save. Ok. La, nou pral gen pou nou chanje. Fòk nou chanje the it center, hero banner. Fòk nou chanje sa yo la. Ok, fòk nou retire sa yo. Retire sa. Yeah, nou ka gen jis bouton ki di Shop Now lan. Èske l parèt la? Yeah, we want but. Ok. Ou upload, tankou lè moun nan pral klike nan Shop Now, tankou sa lè l parèt la, moun nan ap annik ale nan tout pwodui ki genyen nan, ki genyen sou website lan ki disponib, ok? Pa bliye toujou save, ok? Toujou save li. Kounye a nou pral retire sa, pati sa, nou pral retire l nèt nan dezyèm paj lan, ok? Ok, sa se premye paj lan. Nou prale la ankò pou nou ka retire pati sa yo ki ekri an. Nou pa bezwen sa yo. Nou pa bezwen sa. Nou pa bezwen sa. Nou pa bezwen sa. But la konsa, nou ka ekri, ann di konsa, all the beauty you need, it's right here. Ok? Jis pou, you know, yeah, it makes sense, no? Jan m di an, ou toujou fè l nan gou w, nan fason ou vle, epi pou fè sa w gen pou fè, ok? Yeah, I like it. It's not bad. All the beauty you need is here. This. I like this one a little bit, right? M chanje, ok. Shop now. Yeah, m pa t met pyès bouton nan sa, so. La, m panse mete bouton an woz, ok? Fò m retounen kote, I mean, pou sa, pou premye sa, m vle chanje koulè bouton an woz. I mean, yon ti koulè ki ka ale ansanm avèk logo an kote l ye an, ok? There you go. Yeah. Ban m wè jan l sanble. Yep, I like it. I like it like that. Byen ti, yep. All the beauty you need, it's right here. Ok. So, ok. Kounye a, la ou ka chanje tèks lan, ou di, ou fè yon ti pale de cheve an, kisa l ye, oubyen, ou gen dwa pa mete anyen la, ou jis, ann chèche yon ti detay kanmenm pou nou mete. Ann fè yon ti pale, tou piti. Ann ekri yon detay la tou piti. Hello, welcome, welcome to Hairlish Beauty Shop. I should have put shop. Hello, welcome to Hairly already here. Hope you found something in our store today that make you shop with us. Save. Pa bliye toujou save, ok? Ok. Ok guys, so lè w rive la konsa, nou pral delete kèk nan koleksyon sa yo, nou pral delete tout sa anba sa yo. Paske nou pap gen bezwen yo, ok? Feature product, ou jis hide. N ap hide this. Nou jis bezwen collection nan, ok? Yeah, nou jis bezwen sa konsa. Sa pral depan de konbyen nou gen bezwen, nou ka ajoute sou li. Ok guys, so men nan pati sa la kote ki di announce something here, nou pral mete yon bagay, nou pral ekri di shipping over $200, it's gonna be free. Nòmalman, asireman ou gen pou jwenn free shipping nan AliExpress, men nòmalman fò w ka antre pri shipping nan nan cheve. Ok. Ou chanje la. N ap di free shipping over $200. Oh, you know, pou l pi fasil pou yon moun achte pi rapid, ann pa di over 100. Free shipping over, free shipping on everything. Shipping on everything. Sa ap pi enterese, fè moun nan pi anvi achte l ke sa, ok? Should I change the bar color? Yes. Show announcement home page only. Ok. Should I, m ap chanje koulè a pou l menm koulè ansanm avèk bar sa, ok? Here. Free shipping on everything. Does this look okay? I think so. Save. So, lè moun nan parèt, li ka jis wè l konsa, ok? Kounye a, m ap vle pou nou tounen. Pa bliye save. M kwè m save deja. Let's go back. Kounye a, nou pral add product. N ap retounen, ok? Nou prale nan app. Kote nou te download Oberlo. Si w te vle, w te ka fè sa avan oubyen apre. Kounye a w pral di w ap chache pwodui, ok? Sa se konsa w ajoute pwodui nan store an. Ann di ou vle sports. Ou vle se bagay sports. Ok, sports. So, y ap montre w tout sa yo genyen la yo ka transpòte anndan store lan. Jan m di an, gen erè m wè moun fè, yo jis transpòte tout foto ki la, pandansetan ke non pwodui an, non mèt store an li sou li. Ou pa ka fè sa, ok? Paske si w al fè sa, moun nan p ap gen enterè pou l achte sou paj ou an, ok? Kounye a, kòm se cheve n ap chèche, ok? Hair wig. So, nou wè sa ki di 7 jou, ok? Nan 7 jou, moun nan sipoze jwenn cheve an. Gen ki di 5 a 7 jou, moun nan ka jwenn cheve an. Ok? Nou pral pran, n ap pote tout sa ki di, ann pote sa. N ap pote sa. Ou klike, yeah, 7 jou, 5, 8 jou yo pa mal ditou. Sa l di, on fleek. La ou ka eseye chanje. Sa ou ka fè sa nan tan pa w, ok? 30 day no reason free returns. Ou ka chanje term sa yo, chanje kèk bagay nan sa yo nan tan pa w, ok? Paske m pa pral fè tout sa la, paske sa ap pran twòp tan, ok? Ann wè deskripsyon pou sa. Men ni, wè la ou pa ka kite non an, ok? Fò w retire l, fò w edit li, e sa k fè sa ap pran ti tan, fòk ou retire l. Remy Hair, ok. Deskripsyon pou sa, e sa k fè fò w ale nan chak. You see, brand name, rezon sa yo la, menm 15. Yeah, so. Lè w fini ansanm avèk tout sa yo, kounye a fò w ale nan variants, k ap bay tout sa ki genyen yo, ok? Ki bay 22 inches, 20 inches, ki bay tout inches yo. Kounye a la, fòk ou chanje pri an kounye a. So, li di w 167 dola, tout shipping yo free. Nou wè la, tout shipping free. So, li di w pou achte l la, sou AliExpress, lè w transpòte l, l ap 167 dola pou achte 22 inches. Ok? So, sa se pri yo mete pou yo, ok? Lè moun nan ap achte 14 inches, ki pa twò chè, 189 dola, lè sa ou menm w ap fè 94 dola. Sa eksplike w tout benefis ou menm ou fè, ok? Tout benefis ou fè si moun nan achte cheve ansanm avèk pri sa, ok? Imaj lan, paske gen moun ki fè erè sa, wè imaj sa, m pa ka transpòte l. Fòk mwen retire tout imaj ki gen non website lan ladan, ok? Yep, pa ka gen sa. Bezwen sa yo, so fòk ou retire yo. Here, here, here. Ann pral tounen nan store lan, ok. Nou pral customize. Nou t ap customize Brooklyn. Collection list. So, nou pral ajoute kounye a, ou klike la epi ou di create collections. But si w ale, si w bezwen wè tout pwodwi w te pote yo, gade la, epi w ap wè tout. Tankou sa la, m pa t gentan retire foto an, ok. Ou ka ale la w retire yo. Menm non an fò w chanje l, ok. Fò w chanje non an. M te bliye fè sa nan Hubello an, but ou ka fè l nan Hubello an tou. Kinky Loves Fit, ok. We don't want that picture, ok. Nou pa bezwen foto sa 'cause. Men, nou ka, nan, nou pa bezwen foto sa paske li gen twòp imaj ladan. Sa k ta di sa? Nou pa bezwen shape fanm nan parèt though. Options. Yeah, nou pa bezwen sa yo parèt, ok? Ou alo delete yo. Menm de yon, yeah, nou pa bezwen sa yo. Paske, yeah, delete variant. There you go. Kounya, nou ka jis mete foto, nou fèk, yeah. Ok, kounya nou pral kreye collection nan, pou nou ka mete l parèt nan, Annik gen homepage collection sèlman. Let's change that to, yeah, hair collection instead. Hair collection. Paske apre, si w vle vin ajoute, ann di, ti bone yo oubyen hairband, epi w ka chanje non sa, ok? Kounye a, n ap tounen nan customize. Customize. Nou prale nan collection. Select collection. We only have one, so. M pa t chanje foto an. Ok, m ap tounen pou m ka al chanje foto an, sorry. Product, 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 collections. So nan collection nan, pou ka gon foto ki parèt byen bèl la, ok, ou ajoute yon foto. Collection. Ki foto m ta mete la ki parèt bèl? Let's do that one. Yeah, let's do this. It looks good. Yeah. So, customize store now. Customize. No, no, no. That's not the one. Fò w make sure w pran sa w te chwazi an ki se Brooklyn nan, ok? Collection, there you go. Add collection, select collection, which is only hair collection. I don't know why it's two shows up. So, tankou w wè la, nou pa bezwen de, so nou bezwen sèl. Ok. Yeah. Hair collection, select, save. Ok. Nou pa bezwen two, we just need one. Ou ka chwazi yon lòt imaj, m pa fin twò renmen sa, but mwen jis ap montre w kòman w ka fè l. Chwazi sa w vle, sa k fè w plezi, sa lide w di w, ok? Ou pa oblije chwazi sa m mete a, ok guys? Ok, konbyen li ye? Poukisa example title? Fòk nou chèche yon jan nou retire sa, wi. There you go. Is it that one? Ok, we only have one now. Ok, nou prèske tankou bon la, ok. Sa k pi enpòtan n gentan fè l. Ok, ann di lè moun nan klike la konsa, kisa l ap wè? Shop now. Ok, tout cheve yo la konsa, pa bliye m di nou nou ka ale retire sa yo, retire kote non an ye an ki p ap fin bon, ok. Nou gen sa, ni sa tou fò m ta edit yo, fò m ta retire sa yo tou, men m pa gen tan. Sèl sa m travay ladan l se sa epi sa, ok. Nou menm nou ka tounen apre pou nou ka fè pati pa nou an ladan l. Kounye a, akoz nou fini ansanm avèk sa, fòk nou ale nan domèn kounye a, ok? Lè w fini, fòk ou gen yon domèn, fò w wè, men sa ki disponib, hairleashbeauty.com, connected, so, Last Sunday, the Buccaneers won Super Bowl 55 after beating the Chiefs 31-9. Hairleash Beauty.com. So, la kounye a lè w antre, fò w achte yon, oh my God. Fò w achte yon link, tankou si w ap di w ap share paj, w ap share biznis lan, w ap share tout bagay, w annik antre la w klike pou peye pou li. M p ap achte l paske website m ap fè an, m p ap fè anyen avè l, so m p ap achte l. M jis pral itilize website sa pou m moutre nou yon seri de bagay, m pap achte domèn nan ladan, ok? Men si ou menm se yon website w ap fè, w ap achte, so se la konsa w ap vini w ap jwenn domèn nan. Fòk ou achte yon domèn paske fòk se a sa w ap share tout biznis lan kòman pou fè sa. Ok guys? So se sa m t ap moutre w la. Kounye a nou prale nan setting, nou pral ajoute kounye a kote lè pou yo peye w, kote pou yo peye w, epi fòk nou ajoute, I mean, shipping policy, fòk nou ajoute legal, fòk ou, yeah, fòk ou ajoute legal, bagay ki pou, ann di, I don't know. Fòk ou ajoute sa yo. Shipping policy, ou ka chanje yo pou kont pa w, ok? We have 30 days, which mean 30 days after you, sa e tout sa, ok? To start, you can contact us at larosedenis40@gmail.com. So, sa se website mwen mete an, ou menm ou ka retire website, mete website pa w, ok? La ankò, gen kèk enfòmasyon. So, la w ap etire, ok, the privacy policy, the site, oh wi, ok. So, delete sa. Ok. Collects and use, ou efase sa, ok. Including the information we refer. Delete. There you go. Here, pou shipping nan, let's say shipping policy, I'm just gonna put it, m ap jis mete sa, ok? We have 30 days, which mean you have 30 days, you see? Copy. So, 30 jou apre, moun nan ka deside si cheve an pa itilize, n ap di if you have, I mean, we will take the return if the hair have not been worn. Sa vle di moun nan pa ka fin mete cheve a, lè fini pou l konnen l ap pote l tounen, ok? So, nou save sa la. Ok. Nan pati sa, kounye a koz nou te di n ap bay shipping, nou te mete yon mesaj ki te di shipping gratis, so la fò n ale pou n di shipping free. Yeah, all product. And then we're gonna say free shipping on everything. Here. Yeah, free shipping, price, minimum $0. I mean, depi moun nan achte, li jis ap gen free shipping. So, free shipping on everything, $0 plus up. So, paske vrèman vre, ou p ap gen bezwen, 5 to 8 business day. Yeah, it makes sense. N ap delete sa yo. Paske, nou pa bezwen 3 to 4 days business, ok? Ok. Save. So, si yon lòt kote ap achte, yon lòt kote, so, y ap kalkile pri an konbyen li ye, paske pri United States avèk lòt kote p ap janm menm jan. So, nou fini a pati sa. Kounye a, nou pral mete, kounye a se kote ou pral set up pou peye, pou yo peye w, pou Shopify peye w, epi pou moun k ap peye w. Si w gen yon PayPal account, so w ka fè kreye PayPal account lan, m pa pral konekte PayPal account mwen la paske m deja gen youn, ou ka konekte PayPal account ou, li bon pou kreye yon PayPal account pou fè sa. So, ou complete setup lan la. Ok, so, fò di ki biznis li ye, sole propriétaire, li se sole propriétaire. Ok. Li pa gen corporation, ou pa gen LLC, ou pa gen jan de bagay sa yo. Si w gen yon EIN number, ou ka antre EIN number lan la. Sa se adrès ou, ki kategori biznis ou genyen, ou jis retail. Yeah. Epi la w ap antre enfòmasyon bank ou, enfòmasyon bank lan, ki enfòmasyon li ye, epi apre sa w ap di complete. account setup, m p ap fè sa la, m pa pral antre enfòmasyon, m jan m di an, website sa se jis pou m montre nou kòman pou nou fè yon seri de bagay. La se konsa w set up kote pou e la tou y ap gen pou yo peye w, so lè ou gen pou touche, se la, I mean, Shopify ap gen pou li voye kòb lan, ok? So, yeah. Ok, guys, pou pati sa, nou fini ansanm avè l, shipping, taxes. Yeah, m kwè nou te gentan pati. Ok, guys, nan pages lan, se tout sa pou nou sonje. Kisa yo te, ok? N ap mete refund policy. N ap gen pou nou mete refund, n ap gen pou nou mete privacy policy, n ap gen pou nou mete, Ok, guys, nan pages lan, se tout sa pou nou sonje. Kisa yo te, ok? N ap mete refund policy. N ap gen pou nou mete refund, n ap gen pou nou mete privacy policy, n ap gen pou nou mete, La nan, I mean, we ship into We ship the same, I mean, you will receive a tracking number when your order has been shipped and, your order has been shipped and you will receive it. You will receive it in 2, and say 5 to 7 business days. Save. Okay. La kounya guys, men paj, men pages m di nou pral ajoute yo. Ok, nou te mete shipping policies, ann chanje sa, m pa renmen jan l ekri. Ann chanje sa. M ap mete premye a ki se refund policy, refund policy. I mean, kounya fòk nou, kòman m ka fè sa? Ban m ouvè. Ok, m pral ouvè sa yon lòt kote. Pou m ka kopye. Yeah. Nou prale nan setting pou m ka montre nou sa nou gen bezwen pran pou nou mete l nan paj yo. Fòk ou gen sa nan store an paske fòk, e sa ki pral pwoteje w lè yon moun vle fè yon bagay. Ok, nou gen refund policy, w ap just copy paste. Tout sa yo k la. What just happened? Pages. Refund policy, probably. page. I'll say shipping. I'll say shipping information instead of shipping policy. Shipping information. La ou di konbyen tan l ap pran pou moun nan jwenn shipping li, epi konbyen apre tan moun nan ka retounen sa li achte a, ok? So, here. Fòk mwen chanje sa. Ann chanje sa. Ann di subscribe to our newsletter. Ann retire sa. To win a free giveaway. Yon fason pou ka fè moun nan subscribe, ok, pou ka jwenn email moun sa, epi apre sa ou ka target moun sa ankò pou yo subscribe to our, yeah. Is it subscribe to our newsletter? Sign up. Sign. Big sign up and save. Ann chanje sa. Sign up to get special offers and free giveaways. Se jis pou moun ka subscribe, siyen, pa vrèman son bagay ou pral fè. Epi moun nan ap ekri non la, ok. M vle chanje koulè an. Change the color. Ok. Nou fini a pati sa. Footer. Change. Create menu. So, kounye a nou pral ajoute tout sa nou te sot kreye yo, shipping policies, shipping, you know, name. Refund policy. Refund policy. Pages. There you go. Refund policy, ou add li, save. Oh, okay. I mean, li te gentan antre. So, another one, refund policy. The second one was privacy. Privacy policy. Pages here. Add another one. Ki se term, I mean, term of service. Pages, here it is, add. Epi dènye a ki se shipping. Shipping information. Shipping information. There you go. Add. And then nou ka save li kounya. Yeah, nou prèske fini, guys. Almost done, almost there. M te montre nou kote pou nou antre bank enfòmasyon nou, kote pou moun nan peye nou, epi si n ap kreye, yeah. I think that's it. We made it. Kounya an gade, non, nou pral chanje kèk koulè, ok. No, it's not there. Paske nou vle mete tout sa nou sot mete yo la. Ayayay, again. Pages. Kounye a, ann gade guys kòman store an sanble. Let's say preview. So, lè w ale sou li, se konsa l sipoze sanble. M fè si moun nan color, ok, theme. Pou chanje koulè, tankou ou pral chanje koulè pou vle jan tèks ou yo ye, ki koulè tèks ou yo ye. Ok. Color heading, it's black. Yeah. I'm gonna change it to pink. This pink. Hair collection, I'm gonna change. It can stay. I don't want too many colors either. Let me see. Yeah. Hello, yeah. I like this color better. Hair collection, line color. Yeah. This one. Nou ka chanje l koulè nou vle. M se yon moun ki tèlman like, I don't know. M renmen woz twòp. So, sa vin koz ke pafwa se prèske woz tout jan m fè, yeah, se konsa chanje koulè pou tout imaj yo, ok? Yeah. Si w pa renmen koulè sa, chwazi koulè ou vle. M te jis vle moutre w sa. Yeah, not bad. Like pou pwodui sa, nou ka vin mete plis collection, jan m di nou an. Si w gen social media, ou gen Facebook, ou prale sou paj ou, ou copy paste. M ap fè sa yon lòt lè. Tankou ou vle yon background, ann di nan store lan ou vle yon background lè moun nan ap check out, kisa w vle moun nan wè, asireman se logo ou vle pou moun nan wè lè l ap check out, ok. Logo, tout kote moun nan pase, l sipoze wè logo, ok. Background image, logo, lè moun nan ap achte, ok. Yeah, order summary, l ap wè logo, background color, white, yeah, it's fine, 'cause koulè a gon woz, si m al met woz ladan li p ap bon. Accent, here, pink, gift card discount on the next page. Yeah, save. Yeah, sa se koulè w vle ou ka mete, ok? Yeah, m kwè m moutre nou tout sa m gen pou m moutre nou, l pa fin, I mean, jan m di w lan, e sa yo ki pi enpòtan, jwe avè l ou menm, men pa mete, please, pa mete foto ki gen non stop shop lan sou li, ok? Premye bagay mwen toujou gade lè m pral achte sou yon store yon moun, m al anba, anba, anba nèt pou m wè èske l di powered by Shopify. Depi l di powered by Shopify, m santi w pa gen ase eksperyans, m ap retire l. M pa ka fè w konfyans. M p ap achte nan men w. So, premye bagay m ap montre w kòman pou fè la nan website lan pou retire se powered by Shopify, ok? Sa se, w ale la ki di online store. I mean, yeah, online store. Nou design Brooklyn nan, w ap di actions, epi w chèche edit language, languages. La n ap chèche powered by Shopify. Nou tape powered. Yeah, li gentan parèt la. Powered by Shopify. I hate that. So n ap di powered by Li pa bezwen an gwo lèt. Ok. Powered by Hairlish Beauty. Hairlish Beauty. You see? Hairlish Beauty. La ankò n ap di n ap retire the shop where, la n ap retire sa nèt. N ap di Hairlish, can it be? Hairlish Beauty, I mean, Hairlish Beauty All White Reserved. Ok. So, se sa nou vle k pou parèt. Lè sa m ap santi at least moun sa gon ti eksperyans. But si shop ou an, depi m parèt m wè powered by Shopify, I'm out. Kounye a, ann si yon preview de store an, kòman l look like, w ap wè w p ap wè powered by Shopify lan. I wanted a preview. Yep, powered by hairlishbeauty.com. You see? Not by Shopify, you know. I hate that. So, yeah. Ou ka mete powered by Shopify oubyen mete all white, I mean, Hairlish Beauty, all white reserved. Okay, guys, so there you go. That's it for today. I think I'm done. It's not the best, but it got the job done. Ou ka chanje sa yo, home. Okay, it's still gonna take you here, catalog. Yeah, so, yeah. Ka chanje background couleur a.